E n ap salye chak zanmi Facebook nou yo, nou antre sou rezo a nan lè sa a. Pou nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a, n ap di w ke Bondye beni w, kòman ou ye nan lè sa a? Donk, ebyen, nou moute sou sit la nan lè sa a, se jis pou nou kapab ede kèk konpatriyòt nou, zanmi nou, frè, sè nou, sitou ki nan sitiyasyon karantèn. M kapab di egzakteman, m ap pale pou kominote nan peyi ke mwen ye an, ki se nan Chili. Ki nan Chili egzakteman. Ebyen, m ap prale dirèk ansanm avèk nou, m pral montre nou kòman si w ta bezwen sa ka yon pèmi, ou konprann, lè m pale de pèmi, yon pèmi so pou kapab sòti lari nòmalman, ou kapab pran lari. Ou konprann, si w ta renmen pran lari nòmalman, nou deja konnen kounye a la, tout nwit, e gen sa ki rele kouvrefe. Kouvrefe a, ki sa l ye? Se difèt ke ou ta renmen pran lari an, depi w wè l fè 8 è, 9 è, pou sòti lari an, menm lè ke ou ta bezwen, si toutfwa ou pa gen yon permiso nan men w, ebyen, lapolis kapab rankontre ansanm avèk ou, ebyen, lè sa a, y ap prale ansanm avèk ou nan komisarya an dirèkteman depi w pa gen yon permiso ki pou idantifye w, ki di men sa w ye, men ki kote w prale, men sa w pral fè nan lè sa a. Ebyen, difèt ke nou konnen nou gen anpil, anpil, anpil Ayisyen k ap viv nan Chili, ebyen, se pou rezon sa a nou moute sou rezo sosyo an aswè an pou nou montre w kòman ou kapab saka yon permiso pou kapab sikile nòmalman nan lari an, kèlkeswa se nan travay ou oubyen se acha ou pral fè, swadizan ou pral fè yon tramite, ebyen, n a prale dirèkteman nan machin nou ansanm avèk ou pou nou di w me kòman ou kapab saka yon permiso pou kapab sikile nòmalman pou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Ebyen, w a prale dirèkteman, w ap ekri komisarya Virtual. Pou w ekri komisarya Virtual, w a prale nan Google Chrome, ou prale nan Chrome, si w pa gen Chrome sou telefòn ou, ou prale nan Google. Ou konprann, n a prale la ansanm avèk ou, n ap montre w kòman ou kapab fè sa. Wi, w a prale nan Chrome, wè la. N ale nan Chrome, ouvri Chrome. Kounye a la, w ap vini isit la, w ap klike la, epi w ap ekri komisarya Virtual. Wè, w ap ekri, wè menm kote m mete C an, li tou deja moute. Wè sa l di, komisarya Virtual. Konprann? Virtual. Ebyen, lè w fin ekri li, ou prale isit la, w ap klike, epi w ap klike sou li pou kapab ale saka yon permiso para salvo conducto. Para salvo conducto, lè w saka permiso sa, sa vle di pou pran lari a. Pou kapab mache nan kad yo dirèkteman, ou kapab vire. Sa vle di la, lè w saka permiso sa, kèlkeswa kote lapolis ta rankontre ansanm avèk ou, depi w montre permiso a, wè, w ale la, w ale nan komisarya Virtual toujou, epi la, l ap download, l ap telechaje, l ap ba ou tout sa ke ou nesesite yo. Si se acha ke ou prale fè, men sa w ap fè. Pran swen, gade byen sa k ap fèt lan. Ou konprann, si se acha ke ou prale fè, pa egzanp, m bezwen yon lè pou m ale nan mache Franklin nan pou m al achte. Kisa m fè? E m ale la. E la, an premye a di m konsa, enfòmasyon, ou konprann, información importante, salvoconducto colectivo, empresa, básico, básica. La se pa nan yon empresa ou prale, paske ou pa pral fè acha nan yon empresa, ou pa oblije ouvri folder sa, ou lèse l pase, ou kontinye ap rechèche sa ke ou bezwen an. Men, yo di m se yon permiso pou acha ke m bezwen. Permiso acha a, yo pa ba ou l plis ke 4 è tan. Swiv byen, wi. Èske w konprann? Pandan l ap pase a, swiv byen, nou p ap pase l rapid pou kapab konprann. Sa vle di nou bezwen yon permiso pou n al achte. La a yo di m, nan 8 la, yo di permiso temporal individual retiro de alimentos. La a se pa sa ou bezwen, paske ou pa pral retire aliman, organismo público, se pa sa ou bezwen, ou oblije pase l, epi w ap fè rechèch toujou pou wè sa ke ou bezwen an. La, nou pral di w ki, men ki permiso ou ta bezwen pou sikile. La nan 4 la, li di permiso temporal individual paseo de mascota. Se pa sa ou bezwen paske ou te di ou bezwen yon permiso pou ale fè acha. Ebyen, ou kontinye ap pase l, nou swiv byen si ou pou pa fè erè, jis pou pa gen pwoblèm. N ap ede w nan yon fason pou pa gen okenn difikilte, okenn pwoblèm avèk Leta, pou Leta pa ba w pwoblèm. Konprann? E n ap ale avèk ou dirèkteman nan permiso ke ou bezwen pou w ale fè acha. Kisa l di la? Tann mwen, m ap vini ansanm avèk nou. Nou poko twouve li. Sa a se 4 la, nou wè, nou prale la. Nan 1 an, li di nou, permiso. Bon, genlè se pa la, m ap retounen ansanm avèk nou, paske m vle nou wè sa k ap fèt lan trè, trè, trè byen, pou nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. E m ap retounen ansanm avèk nou ankò. E lè sa a, n ap konprann li pi byen. La a, m retounen nan Chrome. M klike la. M bezwen ekri Komisarya Viktwal. Wè li la? Komisarya Viktwal, li tou monte. Epi m klike sou li. Wè li la? Li di nan twazyèm nan, ou klike sou li. La. La ou bezwen antre dirèkteman nan sa ke ou bezwen an. Ou ale la. Ou ale nan komisarya virtual.cl. Lè ou rive nan komisarya virtual.cl, la ou antre. Li ba ou menm fòmasyon kolektiv la toujou. Men, ki permiso ou bezwen? Se yon permiso pou ale fè acha. Pa vre? Ebyen, ann swiv ansanm avèk mwen pou nou pa fè erè, paske nou pa pase e n ap vini avèk lòt fòmasyon yo pou ou, men se sa nou bezwen di w li aswè a, jis pou kapab konnen ki permiso ou bezwen lè se acha ke ou prale fè. M pa konn si nou wè l trè byen. E nou swiv ansanm avèk mwen. Nou swiv ansanm avèk mwen, m pral montre nou. Permiso salvo conducto, permiso temporal individual compra insumos. Ya. La se nan 2 a. Wè li? Voye je w ap wè kote ti bagay la ap jwe a. Ou konprann? W ap wè kote ti pwen ap jwe a. Se la. M pa konn si nou wè l. Èske nou wè l? Si nou wè l, m kwè fòk nou ta wè l. Èske, ok. N ap wè l trè byen. Wè la? La. Wè li nan nimewo 2 a, sa a se nimewo 1. Nan kè a. Men la n ap wè nan ti woulèt sa a. Ou konprann? Nan ti chèy woulèt sa a, n ap wè se nimewo 2. Li di permiso temporal individual compra insumo básicos. La, permiso insumo básicos sa a, si w bezwen, w ap prale la, ou desann li, w ale nan iniciar trámite. Wè li la, wè kote ti pwen wouj lan, nan iniciar trámite. Lè w rive nan iniciar trámite, dirèkteman ou klike sou li. Ou menm ki poko konn kòman pou sa ka ale a, swiv byen, pou pa gen pwoblèm. La, menm lè ke leta ta kenbe w, ou ta nan lari an, w ap gen chans pou gentan sa ka ale a, la prezans yo, epi pou kapab debloke tèt ou nan lari an. Wè li la? Permiso temporal individual compras insumos básicos, la ou antre la. Wè sa l ba ou? Lè w fin antre la, kounye a l ap mande w tout fòmasyon. Li di w con cédula de identidad. La, èske se ansanm avèk kanè idantite a w ap fè l? Oubyen li di w con clave Claúnica. Èske w konprann? E la li di w extranjero. Èske ou se yon etranje? Èske w konprann sa m vle di w? La, ou bezwen sa k al ansanm avèk sètifika, ansanm avèk ti kanè, ti kanè ou gen nan men w lan. Kisa w fè? Nou swiv mwen byen, paske m vle pou nou wè sa k ap fèt lan, jis pou nou kapab avanse, pou nou kapab ede w. Pa bliye nou di w, kèlke, depi w ta nan lari a, yo ta gentan kenbe w, depi w konn kòman pou sa k alè a, ou gen tout chans pou yo lage w. Paske rezon k fè m vin la ansanm avèk ou a, m gen kouzen m nan maten an, ki se yon kouzen mwen, m konnen anpil nan nou menm k ap swiv mwen la a, nou rekonèt li, ki se Rener Pierre. Rener Pierre, gran kouzen mwen. Maten an, pandan misye ale nan ti mache samdi an la a, yo kenbe misye. Menm kote yo kenbe l la, se lakay li yo oblije voye pou yo gentan saka yon lè pote pou li. Lè pou l saka lè, lè pou yo saka lè a, yo pa ba nou pase. Ki, men misye, Bondye pou li, li gentan jwenn chans, li sòti, li chape poul li, l ale. Konprann? Men la, yo ta pral takse li yon multa. Multa sa a, monchè, li t ap nan 160 e pik mil paske yo di nou menm etranje, yo pale nou anpil e nou deja konnen se nwa nou ye. Yo oblije peze sou nou, yo oblije ap fè nou abous. Ebyen, se pou rezon m vle pou mwen menm ou menm pou nou fè anpil pridans nan lari an. Ebyen, se pou rezon sa a, ideyoloji m ap travay, m di bon kite m ale fè sa sou entènèt la avèk anpil zanmi mwen genyen ki ta renmen konnen kòman pou yo saka yon permiso. Pandan w ap gade a ou menm pataje li, pwofite pataje l avèk de zanmi pou yo kapab swiv tou. Wè la, li di w con cédula identidad. Ou menm ki pa t gentan gen sa ki rele yon clave Claúnica, w ale nan cédula, paske ou gen kanè nan Chili, ou antre nan cédula, ou klike sou li. Lè ou fin klike nan cédula, swiv mwen byen, gade travay k ap fèt la. Gade sa k ap fèt la trè trè byen, ebyen pou w pa tonbe nan tèt chaje, paske nou ta renmen ede ou imedyatman. Wè la, li mande w non. Wè la, li di w non. Indique su nombre completo. Èske w konprann? Nombre completo. Mete non la, konplèt. Mwen menm ki bezwen mande yon permiso, kisa m fè? Gade byen wi. Li mande m non m la. M mete non mwen. Mwen rele Estevil. Gade wi. Es. Si m mete l konsa, li p ap bon pou mwen. M bezwen fè lèt majiskil la parèt. Ou pral wè Estevil. Estevil. Wè li? Estevil. Men yo, kisa yo te di m? Yo te mande m non an konplèt. E m bezwen mete se tout la kounya. Estevil, se tout. Wè li la? M fini ansanm avèk sa. La, li di, w ap mete lout ou. Li di lout. Konprann? Sin punto. W ap mete lout la, pa mete l ansanm avèk pwen. Èske w konprann? Pa mete l avèk pwen an. Pa mete l ansanm avèk pwen an. Li di w, lout formato sin punto. Formato sin punto. Pa mete lout la ansanm avèk punto. Se jis nan finisman lout la ou kapab mete l ansanm avèk trè dinyon. Konprann? Konprann trè byen. Ebyen la a, yo mande m lout. Lout mwen se 26 468, epi se 3 0 0. La a, èske m gen difikilte pou m mete punto a la a? Swiv mwen. M gen difikilte pou m mete punto a, kisa m fè? M mete punto a. A non. Gon erè k fèt la. M pa konn si nou wè erè k fèt lan, paske m mete lout la menm kote ansanm avèk non an. Bèl erè. Se lout la yo di m ap klike sou li, paske se sou machin nan m ye. M ap klike sou li pou m mete lout mwen nòmalman. Konprann? 26 468, epi 3 0 0, epi m ap mete trè dinyon, epi m ap mete 9. Konprann? La a se lout mwen. La a li di, indique su edad. Indique su edad. La a li di w mete laj ou. Ou menm ou gen dwa gen 5, 6, 7 an, 8 an, 9 an, m pa konnen. Mwen menm, yon timoun 12 an m ye, ou pral wè kisa m pral mete. Wè la, yon timoun 12 an, m mete laj mwen. Egzanp, non m fè erè, m pa gen tout laj sa a. W ap wè m mete laj mwen. Ou menm k konnen. Si se 12 an ou genyen, mete 12. M pa konn si se 5 ou 6 ou genyen, m pa konnen. Mwen menm m met sa m genyen an. M pa konn si w dakò avèk mwen. M pale bonè, m gen konesans bonè. Ok. La a, li di seleksyone, seleksyone rejyon. La a w ap seleksyone yon rejyon. Sa se ki m kapab di w kote ou te rezide a. Ou konprann? Li di selecciona la comuna donde reside. Ou konprann? La a w ap seleksyone yon komin kote ou te rezide, kote ou te gen rezidans la. Ou wè, kèlkeswa ti kanè idantitè ou genyen, pa konfondi rezidans lan avèk ti kanè ou genyen an pou di, a, ou pa gen kanè, se, ou pa gen rezidans, se ti kanè ou genyen. Non. Sa a se mande l mande w li, enben kounye a kisa w ap fè? E pou m byen di w, komin nan ou rezide a se Metro, Metropolitano. M pa bezwen, m pa ta menm bezwen ekri l, m tou ba w li. Metropolitano. Konprann? Se Metro. Atande, atande, rete, rete sou liy nan, swiv. M swete nou swiv trè byen. Konsèy k ap bon pou nou. Konprann? Konsèy k ap bon ni pou ou, ni pou mwen. Men m santi l ap enpòtan pou anpil paske mwen m gentan konn kòman m sa kal deja. Metro. Metro. Politano de Santiago. Wè li la, li deja monte. La a yo di, seleksyone, seleksyone komina. Komina, ki komin w ap viv? Èske se nan sant lan w ap viv, centro, de Santiago? M pa konnen. Ou k konn kote w ap viv la? Mwen menm, poutèt m gentan konn kote m ap viv lan, ou pral wè kisa m pral mete. Paske m konnen se nan sant, nan Santiago a m ap viv. M ap mete centro. Swiv mwen, swiv trè byen paske se konsèy mwen di w k ap bon pou ou anpil. M pa konnen kòman w konprann sa k ap fèt lan. Konprann, men m kwè ke Centro. Konprann? Ou mete, w ap mete Centro. Ahí está, Centro. Santiago Centro. Se la, se nan Santiago Centro w ap viv. La li di, li mande yon lòt bagay. Li di, don, li di, domicilio, domicilio indique la dirección exacta de su domicilio. La w ap bay direksyon kote w ap viv la. Ou konprann nan Santiago a, w ap bay direksyon kote w ap viv la. Ki kote w ap viv ou menm? M ta renmen chak moun ki kote w ap viv nan vil Santiago a, ebyen w ale la. E mwen menm m ap viv nan Maule, Victor Manuel. M ap viv nan Victor Manuel. Konprann? M ap viv nan Victor Manuel Koul Maule. La m mete Victor Manuel. Kote yo te mande m. Kote yo te mande m ni an. Wè sa m di w lan? Victor Manuel. Victor Manuel. Swiv trè byen. Konsèy ki enpòtan. Victor Manuel. Si m fè erè, w ap di m. W ap di m, chèf la, ou fè erè, ou fè erè. Konprann, Victor Manuel. Victor Manuel. Ya. Wè li? Victor Manuel. La, li di motivo. M pa konn si nou la pa nan ale. nou pa enterese. Alò moun ki enterese a, m kwè moun k ap viv nan Chili a, l ap enterese kanmenm, l ap swiv. Ou konprann? Li di, la li di, motivo. W ap kwoche, wè l di, compra de alimentos, compra de medicamentos, compra de insumo básicos. La, sa vle di, tout sa ke ou bezwen, ou ta bezwen compra, ou kwoche yo, ou mete yon V, ou kwoche yo. La, li di limitaciones, limitasyon. La, ou rive la. Ou fin avèk sa. La, li di w, ida regreso. Pou kapab desann sa ke ou pral fè a, ou kwoche l, ou mete yon ti pwen nan mitan ti wond sa. La, li di destino, indique hacia dónde se dirige. Ki kote ou prale? Hein? Ki kote ou prale? Èske se estasyon santral? Èske se nan Franklin? Konprann? Èske se nan Franklin? Amèn, amèn, frè Emilwa, pa gen pwoblèm, se trè byen, n ap travay. Konprann? Èske se nan Franklin ou prale? Èske se estasyon santral? Èske se Plaza de Alma? Wè li la? Li di, destino, indique hacia dónde se dirige. Ebyen, ou menm ki konnen ou pral, la a, m mèt di w, la a, si w konnen ou pral estasyon santral, ou pral Franklin. Pa egzanp, mwen menm, si m t ap di, aye Franklin, m al achte pi fasil. Kite m di m al, mwen, m al Franklin mwen menm. M ap pran Franklin. Franklin, m pa di w met Franklin tou non lè w ap fè pa w la. Si se pa Franklin ou prale, fò w pa mete Franklin. La a mwen fini. Wè sa l ap di m la a wi? La a, li mande m yon bagay. Apre m fin met Franklin nan, li di, dat, dat, li gentan di m kilè m ap saka l, a kilè tou l ap ekspire. La, paske se pou 4 è tan li la. Li di, desea recibir una copia en su correo, en su correo electrónico. Èske w ap resevwa kopi a sou kont elektwonik ou, sa vle di sou kont Google ou, sou kont ou genyen an, ou konprann, sou kont Google ou, oubyen sí ou no, si w ap di, si se sou kont Google, si se sou Google ou ap resevwa li, ou konprann? Si se sou kont email ou ap resevwa l, w ap di sí, ou mete, ou kwoche sa, ou mete pwen an nan mitan ti wond lan. Si se sou, si w pa ap resevwa l, si w bezwen resevwa l sèlman, ou bezwen download li, w ap di no, ke w pa dakò. Ya. Depi w fin di no, epi, li di w, en caso de comprobarse, ou konprann? Comprobarse falsedad, falsedad en la declaración de la causal invocada para requerir el presente documento. Sa vle di la, li di w, w ap sige, kounye a w ap prale nan ti pwen ble sa, wè li? Li te vè, kounye a w ap wè l vin bleu ciel. Ou wè l vin bay yon lòt koulè la, li vin bay yon koulè nwa la. Dèt fwa m met pwen an sou li, sa vle di m pral sige, m pral peze li pou m kontinye l. La, si m peze sou li, wè l ban m yon koulè wouj la, kounye a li chanje. M etire l. Wè l ban m yon koulè ble, wè l la, li, sa vle di li vin chanje 3 koulè. Defèt ke m gentan pike sou li, li vin ban m yon koulè wouj la. Wè? Depi m klike sou li la, permiso m deja nan men mwen. Permiso m deja nan men mwen. Si se sou kont Google mwen, m ap resevwa l. M ap resevwa l sou email mwen. M ap resevwa l sou email mwen. Si se sou download, m ap download li sou telefòn mwen, m voye l pa WhatsApp. M ap download li sou telefòn mwen, m voye l pa WhatsApp kòrèkteman. Ebyen, ou menm ki pa t konnen kòman pou te sa ka yon lè m moutre w li, si w pa konnen, lè ou tande videyo a, ou gade videyo a, ou mèt poze plis kesyon anba, n ap di w. Si w ta bezwen sa ka yon lè pou al lopital, ou ta bezwen sa ka yon lè pou ale fè tramite, ou kapab tcheke mwen, frè se tout, m ap ede w. M prè pou sa, paske nou genyen machin nou, nou fè tout sa nou vle sou li. Tout dokiman w ta renmen sa ka, ou ka sèlman rele nou, n ap ba w telefòn nou. Si w santi w gen difikilte, w ta renmen sa ka yon lè, ou menm ki pa fè pati gwoup entèsesè, ki pa fè pati gwoup Vizyon Selès, ki pa fè pati yon gwoup legliz lan, kèlkeswa kote ou ye an, depi w ta bezwen yon lè, ou kapab rele nou nan nimewo a, mete w an aktif pou w kapab pran nimewo a, si w pa kapab. Mwen di w sa wi. Si w konnen, mèsi Bondye paske w se Ayisyen, m se Ayisyen, ou konnen, m konnen, n ap avanse espirityèlman e m kapab di sosyalman. Men si w pa konnen, ou kapab rele nou nan 996. Sa konprann? Nan 996 85 24 14. 9, pran nimewo a wi. 9 9 9 96 85 24 14. Si w pa konprann li tou, n ap di w li, 9 9 6 8 5 2 4 1 4. Ou kapab rele nou ladan l pou nou kapab ede w akeyi kwa kèl dokiman w ta bezwen al egzekite, nou prè pou nou ede w. Ebyen, se la nou te kite w. Nou deja di w bòn sware, ke Bondye beni w, e m swete w konprann sa trè byen. N ap lage l sou tout gwoup yo, ou menm ou kapab kontinye gade, kontinye gade jis pou w kapab konnen kòman pou w kapab fè demand yon lè pou w kapab fè yon tramite oubyen yon pwoblèm, kèlkeswa. Men konnen mwen di w sa deja, lari a vrèman danjere nan moman an, se sa k fè nou vin avèk konsèy la pou ou. M swete w rete avèk Jezi deja, bòn sware. Ke Bondye pwoteje w, ke l gade w, ke l beni w, ok? Bòn sware avèk Lesenyè. Se te frè w, zanmi w, se tout Estevil ki t ap konseye w deja, bòn sware. Ok, se te frè w, Benny, zanmi w, se tout Estevil. Ki t ap konseye w kòman pou sa ka yon lè, kòman pou kapab fè kèlke choz pou pa gen pwoblèm ansanm avèk otorite nan Chili. Bòn sware.